plis jwe andeyò. Nou te gen pou n onore 3 kontra. E Obi ou ka vin di m? Sodo, Sodo. 13, 14 Lyankou, 15 Leyogàn. 13 Sodo, 14 Lyankou, 15 Leyogàn. 15 Leyogàn. Ok. Pwomotè a te antre an kontak avèk Patrick Fab ki se manadjè nou gen Etazini. Li fè kontra avèk Patrick Fab, li peye pou Kadilak vin jwe pou li. Men gen de kondisyon ke Kadilak Bedjine genyen anndan djaz li a ki pou fè nou parèt e sou sèn lè n ap pèfòme kòmsi bagay ki pou bon ki pou bon pou djaz la, yes. Pou nou delivre yon bon pwodui a piblik la. Ki etabli djaz nou an. E sesi, lè yon pwomotè ap book nou, nou toujou fè l part de tout prensip, de tout sa ke li gen pou l fè li menm, pou l ka gen Bedjine Kadilak. Donk sa ka rive yon pwomotè pa respekte sa. Premye bagay, nou di pwomotè a, nou pa jwe avèk DJ, se avèk benn nou jwe kounya. E jan wè l, jan l konn ap gade l anpil kote, voye videyo ba li. Gen videyo n voye ba li, li menm li poste tou pou l fè pwomosyon pou pwogram li an kou a. Li wè se a benn. Li reponn nou, li di pa gen pwoblèm, nou mèt rete tèt frèt, nou pa bezwen fè kè kase. Li konn sa ke l ap fè a. E li se yon moun k ap fè sa l ap fè a lontan. Nou pa bezwen fè kè kase. L ap ba nou son nòmal pou nou jwe. Nou mèt pa bezwen fè tèt cho ditou ditou pou afè kesyon son an. Chak jou, m pa di chak jou non, prèske chak jou, manadjè mwen, nou voye fich teknik, nou voye fich teknik ba li, manadjè mwen konn rele l pou l di, ou wè afè son an, se yon bagay pou jere, pou jere pou nou, silteplè, pou nou kapab onore kontra nan nivo nou dwe onore l. Zanmi m, ou mèt pase, ou mèt pase. Se pa ou vin pote la? Ou mèt pase. Pase pou nou ka kontinye. Ok. N ap tann zanmi an, gon zanmi k ap pase la, fòk li pase nan chan pou nou ka pi byen pale. Paske gen anpil detay, gen anpil detay, gen anpil prèv, anpil bagay nou pral bay jodi a la. Moun yo mèt rete branche sou kesyon bagay Lyankou a. M swete gen anpil moun Lyankou ki anba pòs sa. Ok. Lè pwomotè a di nou tèt frèt pa gen pwoblèm. E nou al onore gig nou Sodo. Nou fin jwe Sodo, kòmsadwa, pwomotè resevwa nou byen. E tout pèp la kontan, atis yo vini, nou jwe, nou pataje videyo n ale. Nan demen, ki t ap 14? Ki t ap 14, nou pran wout nou bonè, kite Sodo pou nou ale Lyankou. Yo di nou pa fè wout ki mennen bay Vèrèt la, pito nou tounen nou pase pa Ti Tanyen, pase Ti Tanyen, Mirbalè pou nou tonbe Lyankou, l ap pi fasil pou nou paske wout sa gen ti pwoblèm. Lè n ap tounen, e te gen anpil tansyon, anpil kriz, bagay politik, nou te jwenn wout la bloke. Lè n rive Akayè, nou pase anndan, nou menm peye moto pou al montre nou wout la. Lè n rive Senmak, nou jwenn. Gen kote bis mizisyen yo pa t ka pase. Yeah, anpil difikilte. Lè nou pase Senmak, nou jwenn kawotchou ap boule. Men kanmenm, a lèd de vizaj nou, ki trè koni, atis ke nou ye, moun Senmak kite nou pase, nou antre Lyankou. Lè n rive Lyankou, kilè l te kapab ye? Nou rive Lyankou a 2 zè nan aprèmidi. Lè n rive, e pwomotè a mennen nou nan otèl. Lè nou mennen, lè li mennen nou nan otèl, nou vrèman pa t satisfè ditou, ditou, ditou kote li te mete nou an. E kote li te mete nou an, li te vrèman fè cho. Li mete yon vantilatè, nou konnen depi vantilatè a nan yon kote ki cho, l ap bay van cho. Malgre sa, nou di ok, nou pa vin fè anpil tan Lyankou. Nou reziye nou a sa. Paske nou pa konnen, petèt gen dwa pa gen yon otèl nan zòn nan ki pi mye, nou reziye nou avèk kote li ba nou an. Nou rive nan otèl la, li te mande nou pou n fè emisyon ansanm avèk li. Nou di nou yon ti jan fatige, kite n fè yon ti repoze. Apre sa w a vin chache nou. Li, nou mande l èske son an prè, li di son an poko prè pou n t al fè check sound. Ak 6 zè konbyen, li vin chache staff mizisyen m yo al ploge, li vin dèyè mwen menm Bedjine ak 7 è, li ba n direksyon pou n al nan check sound. Lè nou rive nan check sound, e, prete m telefòn nan. Egzakteman a 7 è. Nou kòmanse check sound nan, mizisyen m y ap ploge, e vrèman, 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 vrèman son an pa t bon ditou, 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 ditou. Nou t ap gade yon entèvyou misye, kote l te monte l t ap fè manti, l di Kadilak parèt anndan klèb la avèk Bedjine, yo wè piblik la, yo just di son pa bon, yo p ap jwe, yo vire la, yo vire yo ale. Pa t gen sa pyès. pwomotè cheri. M te jwenn yon antant avè w pou m te ale. M pral montre fanatik yo de prèv kote tout sa nou fè pou n te sove sitiyasyon. Lè nou rive anndan, tout sa m ap di yo m pral pwouve yo. Lè nou rive anndan, nou wè son an, gen anpil bagay ki mal ploge, genyen kòmsi chanèl yo ki mal, yo mal antre nan lòt, epi son an pa ka pouse, miksè a gen konbyen chanèl li pa genyen, gen anpil bagay ki pa, malgre m te voye. Pa gen mikwo pou koral. Pa gen mikwo pou koral, tèt bas pa bon, pa gen, anpil bagay pa bon. Malgre, depi avan 27 avril, mwen te voye fich teknik mwen ba ou, manadjè m te voye fich teknik ba ou. Ke nou pral pwouve toujou. Lè misye di m, monchè, nou sòti Flo, m sòti Florida, m vin la, si se mwen ki te la, se pa son sa m t ap pran, men m pran benn konstan pou festival mwen. Men si w te pran benn konstan pou festival ou a. Ka fèt le landemen. Nan, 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 prèske nan menm peryòd la. Yeah, nan demen. 18, nan, nan 18 li t ap fèt. Nan 18. Wi, nan 18. Ou te ka pran benn konstan pou nou tou. Pou 2 jou sa yo? Pou 2 jou sa yo. Kwak sa misye pale avè nou, misye met ajenou. Pwomotè cheri ou met ajenou di, monchè mèsi paske nou deside ap ede m. M di frè m n ap fè tout sa n kapab pou nou sove sware a pou ou ke m pral pwouve nan kèk videyo la. Youn nan rezon ki fè Kadilak Bedjine potko pran lapawòl se paske staff nou t ap eseye jwenn yon aranjman ansanm avèk ou pou nou te ka, pou m pa nan tak o tak avèk pwomotè paske pwomotè, atis se menm fanmi an. Nou youn bezwen lòt. Sa w wè k rive la jodi a la pa t sipoze rive la paske ou konnen se antant pa m ansanm avè w ki te jere bagay yo. Ou di moun Lyankou, m vin anndan klèb la, mwen di son pa bon, mwen just leve, mwen ale paske son an pa bon Bedjine Kadilak leve l ale. Se pa t sa ditou. E m kwè si m te parèt anndan Lyankou, m te wè son pa bon kategorikman m vire m ale. Nan jan pèp sa an kolè m pa t ap ka sòti anndan Lyankou. M pa t ap ka sòti anndan Lyankou si se pa t yon antant ke mwen menm avè w pwomotè nou te jwenn. E pou n fè live la yon ti jan pi kout, e m pa konnen Robic si gen rale w ap fè anvan m montre prèv yo. Kisa m te ka di? Sa m te ka di mwen menm, sa m te ka di mwen menm se paske mwen menm se mwen ki te an kontak avèk pwomotè a. E kòmsi ki t ap voye. Fon ti avanse pi prè. Lè m te fèk rive, lè m te rive Lyankou, se mwen ki te an kontak ansanm avè l. Kòmsi Lyankou se moute desann yo se mwen ki t ap fè l ansanm avè l. E 2 jou avan, m te rele l nan telefòn, m te mande l ki son, ki son li pran, ki non konpayi an. Prezans mwen. Yeah, ki non konpayi an, e li pa t ka ban m non konpayi an. E lefètke l pa t ka ban m non konpayi an, m te gentan santi ke se pa yon konpayi ki a la hauteur. E lè sa a, m te di l, m te pwopoze l kèk konpayi nou abitye travay nan zòn nan, èske l te ka pran yo? Li di m, a, mwen gentan pran konpayi sa a, m gentan peye l, m p ap ka jwenn yon lòt. Kounye a, li te di m konsa, e konpayi an li pran l, se paske se moun nan zòn li, li vle ede l, se sa k fè li pran konpayi sa a. M te di l, eben oke, lè nou vini, si li pa oke, depi li vini li pa oke, men sa ki nan kontra a. Nan kontra nou di depi gon pati nan kontra ki pa respekte, nou menm men ki desizyon nou pral eseye pran ansanm. Men kisa l ye. Nou te klè sou sa depi menm jou a. E lè nou te rive nan espas la pou check sound te fèt, nou te rive, misye te wè tout mannèv Kadilak li menm pèsonèlman. Ke nou pral montre nan kèk videyo. Yeah, ke t ap eseye fè avèk enjenyè son an. Paske nou tout kote nou prale nou gen yon enjenyè son ki pwòp a nou menm, ki toujou la ansanm avè nou nan tout kontra n ap eseye onore. Donk, yo pa t ka fè anyen ditou. E misye ankò, lè l fè 9 è di swa, misye ankò te mete ajenou pou l te di nou mèsi anpil paske li wè n ap eseye. Li konnen son an pa bon, li wè son an pa bon, e mèsi anpil paske li wè nou ap eseye sove sware a. Epi, ofinal, se konsa misye chwazi reyaji, ki trè lèd. Ok, lòt bagay, misye di nou pa respekte moun andeyò. Ke nou pa respekte moun andeyò. Mwen menm Kadilak, m son nèg andeyò. E si n ap gade, m jwe pi lwen ke Lyankou. Lyankou se la. Pòtoprens a Lyankou. M pa menm kwè l 3 zèdtan menm. M ap jwe Jan Rabèl, m ap jwe Baradè, m pase yon pakèt kote ki lwen m ap jwe. Yèswa m jwe Pò Mago, aswè m ap jwe Plèn di Nò. Kote sa yo pi lwen, m panse ke se andeyò Kadilak plis jwe. Sa w di a pa gen reyalite ladan l. M pral montre moun yo de prèv e de bagay ke n te fè. Ou te di moun, ou te di nan emisyon an ke Kadilak vini, li di son an pa bon, epi l vire l ale. M pral pwouve pèp ayisyen ke se pa vre ditou. Afè ke nou te vire, nou te di son prale. M pral montre pèp ayisyen depi kilè nou te nan Check Sound ak tout lè, ak tout videyo, a kilè nou kite Check Sound e Ou te gen antant ansanm avèk nou tou pou n te ale. N ale jis ou avèk konsyans ou lè n prale nou di ou mwen ou te di ann kite piblik la kòmsi vini anndan kòmsi pou fè pou pran tout ranmase tout kòb ou pou m fè yon akapela pou ou pou m ale. Men ou te peye m cheri se pou m te vin chante mizik pou fanatik mwen yo. E nou te menm di l tou ke fanatik yo p ap janm dakò vini pou yo vin tande yon akapela. Akapela. Lè fanatik lan depanse lajan l, li abiye l byen bèl, li mennen mennaj li, li pa mennen l vin tande yon akapela. Jamè, l vin danse. Li mennen l vin enjoy, vin danse. Vin danse Bedjine Kadilak. Donk se li, m panse si gen yon moun ki pa respekte moun Lyankou, se pwomotè a, paske si w te gen tout tan sa devan w pou te prepare pou pèfòmans Bedjine Kadilak nan Lyankou, ou te sipoze prepare tout bagay nèt, tout sa Bedjine Kadilak t ap bezwen paske tout bagay te enkli nan kontra a. Donk se pa jou an pou w ap mande nou pou nou fè nenpòt bagay pou moun yo. Moun Lyankou eklere, yo santi bon, yo konn sa ki bon tou. Ok, si w te pran yon bon son pou festival ki t ap fèt lan, nan prèske menm peryòd lan, ou te ka pran yon bon son tou pou Bedjine Kadilak vin satisfè moun Lyankou. Ok. Men prèv yo, ban m pote m telefòn nan, m pral montre moun yo prèv. Ou di konsa, m te parèt mwen menm avèk Bedjine anndan klèb la, nou te just wè son pa bon, pandan piblik la te la epi n vire n ale. Pa t gen sa ditou. E n pral fè, m pral montre moun yo tout mwayen ke n t ap fè pou n te ede w sove bal sa. E m pral vin ak plis detay toujou. Premye videyo, mete telefòn nan. Li 10 è 16 la. Mete telefòn mwen la. M ap vire kamera. Mete telefòn mwen la. Mete telefòn mwen la. Jan n pral gade, jan m pral montre nou an la, rete. Rete swiv. M ap vire, m ap vire l. Mete l mete l sou videyo a aprè. sou videyo a. Talè n ap mete l sou videyo a. E moun Lyankou. Li 10 è. Ou ka vire kamera kounye a. Ok, m pral vire kamera talè, m tann videyo a. Li 10 è 16. Sa se lè an nou te fè videyo a. Ok, premye bagay m ap montre nou. Sa se sou, sa se sou Snapchat. Sa se lè videyo a. N ap gade 14 jiyè 2022, 10 è 16. N ap gade, men, nou konn lokal la. M ap pral play videyo a, men moun Lyankou, nou kapab wè se lokal la dirèkteman. M pral play videyo a kounya pou n tande sa k ap di nan videyo a avèk tout imaj. Pandan depi 7 è de, ok. M ap pral tounen videyo a pou nou. Men videyo a, tande sa k ap di a. Li 10 è 16 la. Depi 7 è boul nou la, nou vin nan check sound Lyankou, son pa ka mache. Nou tande? Anyen, anyen pa ka fèt. Kadilak tounen enjenyè pa. Men Kadilak. Sa se mwen k kanpe la. Anyen pa mache. Bon enjenyè a. Jan nou wè l la la. Ta sipoze pral. Tande yon kik tou, tande yon kik. Son pa janm ka lage. Ou te di nou vire. Ok, sa se 10 è 16, maestro. M pral pou vin a lòt, tout lòt. Ou te di pèp la m just vini, m wè son pa bon, m vire m ale. Li te 10 è 16, depi 7 è m te nan check sound. Mwen menm atis Kadilak, m te vin ak enjenyè, m pral play lòt yo. Mwen menm atis Kadilak, mwen te tounen enjenyè pa fòs, m t ap ede patnè son lan ploge fil pou n sove sware a. Mwen menm wi, m ap ede yo ploge fil paske m te vle sware. Onètman, gen gwoup, gen atis ki t ap vini, ou pa respekte sa k te di, yo pa t ap menm nan pale avè w paske w pa respekte. Frè m, w ap viv w ap viv Florida. Men pou te ede w sove sitiyasyon, men sa nou te fè. Lòt bagay ankò, play yon lòt videyo. Non, e pa, ann play sa, sa. Mennen. Ok, gade, gade, gade lè sa. Ban m vire, ban m vire l. Gade, ann gade lè sa. La di 11 è PM. Tande, wè la? Men lè a. Depi a 7 è, li te 11 è, men lè la. Li te 11 è. Lè m ta sipoze pral prepare m. 7, lè pou n t al prepare nou nan klèb la toujou. Fè tèt mwen bèl, abiye m byen bèl, vin fè fanatik yo kontan, mwen nan check sound. Nou te pran videyo sa, paske nou konnen kijan pwomotè yo ye pafwa. Pou yo sove pwodiksyon yo, yo prè pou yo blo nenpòt atis. N ap gade lè a, m pral play videyo a, se te 14 jiyè 2022, 11 è PM, 11 è 07. Kounye a, ann play videyo a. Ok, retounen. N ap retounen, m pral montre videyo a. Ok, men nou. La l te 11 è 07. Nou t ap eseye gade sa k ka fèt pou nou sove sware a pou ou, cheri doudou. Ok, nou sot jwe solo yè swa. nou pa menm dòmi maten an, nou fè wout la, nou vini la. Sa se mwen menm ki la, staff la. Nou poko janm repoze nou. Donk Kadilak la, l ap fè mannèv, y ap goumen pou yo wè kisa yo ka fè pou son mache. Men, si yon pwomotè ou konnen l ap book Bedjine Kadilak, si w ka depanse tout kòb sa, ou pran nou, ou fè nou vin jwe jis la. E pa ti son an ou pa ta ka pran. E pa son, e pa, se pa yon son, se pa yon bon son ou pa ta ka pran. Ok, tande toujou. Antouka, m pa ka di anyen, but se konsa biznis lan ye, nou oblije, nou oblije. N ap jere la, but si pa gen posibilite, n ap oblije pran yon mezi. Ok. N ap replay videyo sa toujou. Tande yon son k ap jwe. E fokis sou son an kounya k ap jwe. M ap pral play li, fokis sou son k ap jwe. Men son n te jwenn aprè tout rezilta. Malgre n mache a enjenyè nou k toujou tout kote avè nou. Men son an. Men pou sou son yo te vle Kadilak jwe a, men ni, tande li. So 10 zè, nou ta sipoze al prepare nou. Men sou son an, tande son an? Toujou nan Liancourt. Ok. Ok, nou sot jwe solo yè swa, nou pa menm dòmi. Maten an, nou fè wout la, nou vini la, nou poko janm repoze. Ok. Mwen m panse sa son mank de respè ke l ye. Si w pran angajman. Pwomotè, sa son mank de respè ke l ye. Si w pran angajman pou yon atis, ou ka peye nou tout kòb sa pou n vin jwe pou ou, e pa yon son pou pa ta ka pran cheri. Pandan, m pral montre yon lòt prèv toujou al sou WhatsApp, depi kilè nou te voye, non poko play videyo a, m ap montre, al sou WhatsApp ou pou n montre depi kilè n te voye fich teknik nou ba li. Ok, nou mache a tout prèv nou nou menm. Nou voye fich teknik nou ba ou, ou wè l make avril 20, kòmsi 27 avril 2022, avan 27 avril 2022, pandan yon pwogram ta fèt an jiyè, sa se fich teknik jan djaz la pou loge, jan nou jwe. Men ni, men, men ni, ou wè? Men ou, a se videyo nou konn voye ba ou, ou di koze k ap fèt, tèlman w kontan wè kijan djaz la konn ap jwe deja, ou di koze k ap fèt. Men fich teknik nou, men line-up ou a. Sa vle di, men fich teknik nou depi nan dat nou te voye l ba ou a. Ok? Lòt bagay ankò, nou pral, nou pral vini a yon lòt dènye videyo ankò, tout lè n te nan check sound toujou. Kote l te 11 è. Kote l te 11 è konbyen? Lè n pa t abouti avèk anyen. M pral, m pral, mwen pral montre w yon bagay. Epi m pral di yon bagay de ou pwomotè apre sa. Pou sove pwodiksyon, ou pral gen festival apre. Ou oblije blame nou. Paske w pa vle blo festival ou a. Lòt bagay ankò pwomotè. Si w gen konsyans, se sa k fè yo di, yo di w, la conscience morale est le pouvoir que nous avons pour distinguer le bien et le mal. Se sa k fè konsyans ou, kote w ye w p ap dòmi trankil pou sa w fè a. Kite m di w. A 11 è, videyo, yon lòt videyo m pral montre ankò, pa t, jan n ap gade anndan klèb la, pa t gen kenn moun anndan klèb la. Ditou. Lòt moun ki te anndan klèb la, se petèt moun k ap travay, mizisyen ki te la. Lè nou sòti deyò a, ou di ann tann, pou m tann pwogram nan fèt pou m jwe akapela pou l. M di non. Se, eskize, se yon souzestimasyon de la part de misye, paske nou menm nou pa souzestime fanatik yo. Paske si lè n ap jwe Leyogàn, lè n ap jwe tout lòt kote, nou bay bon son, nou byen jwe, mizik, tout moun danse. E pa ka paske se moun Lyankou pou n vin annik pale nan mikwo blablabla epi tou se fini. Non, li pa lojik. Gon jan pou n jwe, paske lè fanatik la ap tande pwomèt mwen pou ki n te marye, ou pa ka di m pou m vin chante pou ki n te marye akapela pou li. Li sòti a madanm ni, li fè sakrifis, li peye kòb li. Pwomotè. E malgre l konnen sa, li pran kòb. Men sa pwomotè a fè m. Pwomotè cheri, w ap viv Florida, ou se moun ki eklere. Lè m sòti deyò a, aprè akapela, nou di w non li pa p.